pues, hacer una transacción para dejarnos sin nada, ¿sabe? Porque hay personas que hacen maldades, ¿verdad que sí? Entonces lo vamos a hacer de un modo de vaciar la cuenta, al fin y al cabo, que cuando él vaya por ahí, no haya absolutamente nada. Entonces, acá estábamos hablando que teníamos un trato, a ver si usted entonces, si él la buscó, usted nos ayudaba en ese tema. Bueno. Entonces, ¿en qué tiempo, en qué X tiempo quieren que se haga todo? Oh, lo más rápido posible. Lo más rápido posible. ¿Qué usted dice? Bueno. Perfecto. Lo más rápido posible. Bueno, para eso yo voy a necesitar sus firmas, aparte de sus documentos también, de usted, bella dama, y usted, caballero. Pero... Oye, ¿qué sucede? Mi nombre es La Ley. Yo te busco, pero mi abogado. No me falle, y no te me falle, porque yo no cojo eso, porque yo soy la ley. Baz Miguel la kounya pa nan bagay ki genlè ou sèl òm. Ou te mèt fè milyon, li rete antre nou, li rete pou kò w. Sa w fè a, li rete pou kò w, li pa gen nan separe. Wi, m konprann, men fò w tande sa m di w. M pa di w bagay. M pa di w bagay. Èske w te konn misye depi Ayiti? Monchè, m pa te konèt misye depi Ayiti. Se yon kouzen m, se yon kouzen m. Tande, se yon kouzen m ki te al ansanm avèk misye, lè m te ap vin Sendomeng nan. Kouzen m nan te esplike m kòman Sendomeng ye, pa gen travay, bagay sa yo. Li di, kòm m te konn bay Ayiti, de bagay sa yo, li di m ke nenpòt lè, li ban m direksyon Miguel, li ban m non misye pou m ka chache Miguel. E sa k fè m jwenn Miguel kounye a la. Men misye ban m fè tout bagay pou m ka mache. Men, imajine w, nan la, ou pa nan lari a, kon nèg ki anpil nan tè Sendomeng. Ou pa ka brase nan lari a paske ou pa konn kijan Sendomeng fonksyone, bagay sa yo. Fò w konnen menm. Amen sa menm. Nèg la menm ki gentan konn atik de Sendomeng nan, kòman li brase bagay sa yo a. M fouye m anba kòd misye. Alò pi devan, m pa konn kòman sa ap soti m ansanm ak misye. Aprè m vin konn lari a, kòman lari a ye. Monchè. M ka voye misye ale men swat m konn, swat m konn kòman m ba ye kounye a, kòman ba ye. M gon sèl bagay m ap di w menm. Se blòdè m ou ye, depi bèl moman m konnen w, m konn sa w ka fè, sa w pa ka fè, paske se yon bon jwè w ye. E Sendomeng gen anpil brasè, men fò w konn brasè pou w viv Sendomeng. Se sa menm, paske ou konnen nèg pa twò konn Sendomeng nan nèg. Wè koze? Wè koze? Ok. Ebyen maestro, jan w wè ou eksplike m nan, mwen menm jan w wè m eksplike w tout bagay yo. Ebyen men sa nou pral fè, e n ap swiv Roulio pou nou wè, menm si m wè l pa ban m karaktè a, men n ap swiv li, pandan ke n ap swiv li an, daprè jan ke nou konfime sa nou wè a, epi n ap pou nou pran yon mezi kont li nan komite. Paske pa nenpòt moun, mwen menm m ap dakò, k ap tande sa l ap di yo ki pa reyalite. Egzakteman, paske fòk nou, non sèlman n ap mennen envestigasyon pou nou wè sa sèvitè a di, si se vre, e si se ta vre, n ap rele sèvitè a nan komite kanmenm pou nou pran yon mezi kont li. Alò se jan w wè m di w li an, pa gen lòt chwa, alò m panse n ap toujou kontinye pale sou sa, n ap toujou mennen enfòmasyon, men de tout fason ann avanse. Abe, n ap avanse maestro. Lè a prèske. Ayi, ou konnen lè a prèske rive la. Sou nou, fòk nou. Monchè, ou konn sa n ap fè menn. N ap fè kèk mesye paske nou vini gen misyon pou fè kèk mesye. Misye fè yon te dezòd. Non, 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 Nou poko ka fè bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen avèk misye, nan moman la, ou wè m anba kòt misye a, misye ban m zam pou m mache, pou m fè bagay la. E m sispèk misye gon misyon pou l fè. Fò m ta va ede misye fè misyon an. Pase. Men kòman w ap fè? Non, tande sa, tande sa, tande sa, tande sa m ap di w. Men kòman m ap fè bagay la, ou wè. Pase ou mèt tande, ou mèt tande, se Sendomeng m rekonèt misye. M avè w nou kole byen lontan. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann sa m di w la? M avèk misye, m avè w nou kole byen lontan. De sa n ap fè. Apre, mwen avèk misye nou vin soupsone, e m sispèk misye bay anpil kòb. Kenenpòt lè misye ta gon bon mwayen k tonbe nan men l, Se kowòl sa n ap fè a pou nou fè. Ah, w ap pale wi menn. W ap pale wi menn. Ah, men, ok, ok. Ban m poze w yon ti kesyon. Etan m ap vini la, m wè w chita atè a, tristès. E mwen, m ap gade. Gade m byen, gade m byen, gade m, gade m byen. Gade m byen, wè. Gade m, epi gade kòman pye w plen labou, bagay sa. La nan tren wi mwen ye la, yon ti kras tan la menm. Ah, men se sa m ap di la, e sa m ap di la. Wè, lè se ou menm sèl k ap fonksyone. Gade, gade, èske ou te nan kouri, èske ou te nan kouri? Kòm m pa nan kouri, m pa vin toujou di monchè, lapolis menm se konn travay la. Wi, bon, bon. Bon, menm zam mwen tonbe menm. Ah, men sa m ap di la. Pero, ¿qué seguridad tú me das de en qué X tiempo usted agiliza ese proceso? Máximo 2 días. ¿Tú estás segura? Bastante segura. ¿Dónde es que tengo que firmar? Dígame. Ahí está mi firma. Usted, caballero. El señor Ley. Confirmado. Palabra de hombre. Palabra de hombre. Bueno, el día final de la transacción me dan sus documentos, pero que eso no quede claro. No, sí, todo está claro. Si todo está claro. Todo está claro. El único que no me gusta es que se me falle, porque yo soy la ley. Y yo cuando está para una cosa, ya tú sabes que ya, imagínate, dinero, no tengo que ver, y son muchos cuartos. Sí, son muchos, muchos, muchos. Bueno, confíen en mí, 100%. Yo nunca le he fallado a un cliente. Y bueno, ya están todas las firmas. Nos vemos ese día. Bueno, ¿qué usted dice? Perfecto. Usted habló claro con ella, ¿verdad? Sí, señor. Bueno, entonces vamos a esperar ese día, como usted y yo acordamos. Usted se va a desaparecer y yo hago lo mismo. Perfecto. Hasta yo me voy para Nueva York. Usted se va por ahí. Tú sabes lo que tú vas a hacer con tu troca, pero lo mío, hey, un jipetón. Bon, ou menm, jan w ye a, w ap mache ak bagay konsa, si polis Non, monchè, non, polis p ap pran, nan moman la, si polis nan lari, l ap pran m. Paske polis la gen dwa wè sou la, l ap mache bagay konsa. Aprè, polis la wè pantalon chire, bagay sa, y ap pase ti bagay, monchè. Bon. Ou wè sa k pase? M ap rete, m ap pase fò m chache Miguel. Ah, men, mwen la, wi, mwen nan geto m la, m pral chache aranje m la. Kenbe bòpè. Ah, ap bon wi. Ah, l ap bèl, non? Ok. Men tèm, si m fè tèt malpwòpte, l ap fè tèt la. Se konsa. M ap fè tèt mwen, se nèg mwen, depi Ayiti m konnen l. M p ap janm fè sa. Men Miguel la, m gen misyon pou tèt li. Fò m fè travay kanmenm! Bueno, entonces fue un placer. Nos vemos en 2 días. Usted también. La ley. ¿Sabe? Soy la ley. Yo lo sé, sí. Vayan con Dios. Gracias. Sí. Enhen, li dwe konnen m pa tap pote Nènè plent li, mwen m pa ka sipòte bagay sa, kòm li menm avè Nènè e menm moun li ye, map veye lè lap vini la kòman Nènè ap abòdel, mwen menm m pap ka sipòte bagay sa papa, m te di m tap pote plent li, li menm li konnen se ranse m tap ranse, mwen m pa nan rans a vakabon mwen menm.